Bonswa Tchoupouli, e kòman aktivite yo ye, kòman sante w ye, e sa fè yon bon 2, 3 semèn ke w kenbe entènèt la, e di nou kòman sante w ye an jeneral. E nou di bonswa avèk staff e Dinasti a, e nou di bonswa avèk tout moun ki gen pou gade show sa. E m ap di ke sante m vrèman anfòm nan moman an, gras a Dye, paske nan moman an sou rezo sosyo yo, m panse tout bagay ap mache byen pou mwen jiska prezan. Ok, di nou, kòman ide sa vin nan tèt ou? Pa egzanp, sa gen depi apre egzamen yo, egzamen deta yo kòmanse ke nou wè ke ou kòmanse avèk yon pakèt ti videyo kote ke w ap korije fèy, ou ap di kòman elèv yo ye, men kòman lide sa te fè ateri nan tèt ou menm? Ide egzamen an, m kapab di li vini, se nan yon videyo ke m te fè, men videyo ke m te fè a se pou elèv ki pral nan egzamen men ki pa gen tan chita sou ban lekòl. Lè m di chita sou ban lekòl la, akoz de kowona ki te pase nan peyi a, avèk leta ki te di ke l ap bay kou an liy, ou konnen te gon afè de gon kou ou ta sipoze swiv sou yon chèn tele, men pandan se tan ke elèv yo pa jwenn ase denèji kòmsi pou ta gade kou a. Epi tou m fè yon ti videyo nan stil sa, videyo ke m fè a, kote m gen yon kaye nan men m, m montre ke elèv yo, si yo pral konpoze, se pran kaye a, lage l nan tèt yo, kòmsi se yon siy de, yon bagay ki maji. Alò, ou pran l, ou pran l, kòmsi ou tou konn leson an. E pandan m fin fè m voye videyo a, epi tou gen yon moun ki wè videyo a, li di, kèt, ou gen yon ide ke w travèse nan videyo a ke m renmen l. Si w ka kenbe menm, nan menm estanda a, kontinye avè l. Epi tou ide egzamen, nan menm jou egzamen filo pral kòmanse, m tou frape. Ok, e byen avan egzamen yo, byen avan videyo ki pale de egzamen yo, Tchoupouli te egziste. Di nou, èske, konbyen tan ke ou genyen ke ou ap evolye nan milye komedi a? E m gen yon afè de 3 zan a larivyè 4 an ke m ap evolye nan afè komedi. M kapab di ke m travay anpil jounen jodi a pou non Tchoupouli 509 la arive sòti pou tout rezo sosyo yo dekouvri l. Sa vle di nou goumen anpil, sa vle di gon pakèt ane nou travay, nou travay anpil pou nou rive kote n te vle rive a. Ok. Men ann di ke èske Tchoupouli satisfè de kote ke li rive la aktyèlman la? Kòm yon jèn komedyen k ap vini nan domèn nan, m panse m se yon moun ki anbisye anpil. Anbisye de talan m, anbisye de rèv mwen. Satisfè a, se youn nan mo ke m p ap janm repete. M mèt te nan sèkèy la m p ap repete l. Paske sa m vle fè nan domèn sinema a, tout tan ke m poko rive nan pwen ke m ta sipoze rive a, m konnen se yon bagay k ap difisil, men m ap travay pou li. E lè sa m te ka di ke m satisfè de non Tchoupouli 509 la. A di fòk non Tchoupouli 509 la, fòk gon moman ki rive, m te kapab se èv kòmsi tout moun, kòmsi mond lan nèt konn non Tchoupouli 509 la. Se sèl fason m panse ke m ka satisfè. Ok, e ann di kounye a Tchoupouli, ou kòmanse avèk egzamen, ou kòmanse gen anpil moun ki ap swiv ou. Èske n kapab di Tchoupouli kòmanse rantre kòb sou komedi? Tchoupouli poko rantre kòb sou afè komedi. Men gen avantaj jounen jodi a Tchoupouli 509 jwi de yo. Paske jounen jodi a, se pa rapò avèk komedi gon pakèt moun ki konnen. Paske m vle moun yo konn sa. Paske jounen jodi a pou gon pakèt moun k ap swiv ou sou Instagram, sou YouTube, sou Facebook menn, ou jwi kanmenm. Li pa bezwen lajan non. Men gon avantaj ke w kòmanse benefisye nan afè komedi. M te kab di se youn nan avantaj ke m jwi de li. Se popilarite a. E m ap travay pi plis toujou pou m wè èske m ka antre lajan nan pòch mwen. Ok. Èske Tchoupouli se ou menm sèl li ye oubyen èske Tchoupouli gen on staff ki dèyè l? Pa egzanp ke lè m ap gade videyo k ap fèt, se souvan ke se ou menm k ap pale avèk tèt ou. Èske se ou ki petèt kenbe yon kamera oubyen kenbe telefòn ou epi ou jis fè tout reyalizasyon nèt de A a Z ou dimwens ke w gen yon ekip ki akonpanye w? M kapab di m gen yon ekip, wi. M kapab di m gen yon ekip, men dèfwa, m kapab di non tou. Nan ki fason? Sa pral depan de ki videyo ke m ap fè a. Tankou sou afè egzamen an. E sou kesyon sa, m kapab di lè se videyo egzamen ke ou wè m ap fè yo, se mwen pou kont mwen. M met kamera m, m fin gade èske kamera si l nòmal, epi tou m chita, m fè afè m pou kont mwen. Sa vle di nan espas la, se mwen ki toujou la pou kont mwen. Men si yon videyo gen afè de 5 moun oubyen 6 a 7 moun, sa vle di ou jwenn yon staff ki la avè m, ou jwenn kameramann, ou jwenn moun kòmsi k ap siveye si gon bagay ki pa ta sipoze fèt. Pou l di Tchoubouli men tèl bagay ou ta sipoze aranje wi. Sa vle di ou toujou jwenn yon staff. Men lè se pou kont mwen wè nan yon videyo, sa vle di staff la li andeyò de lòt, de videyo sa yo. Ok, ou rele tèt ou Tchoupouli, poukisa non sa? M pa rele tèt mwen Tchoupouli non, yo banm non Tchoupouli a. E kisa non Tchoupouli sa te vle di? Non Tchoupouli a, m gade mwen, se yon jwèt mab. Se yon jwèt mab ke nou t ap jwe, e nan moman ke n ap jwe jwèt mab la, men, ou konnen, dènye pati m nan jwèt mab la, kounye a la, gon yon patnè ki pral teke, men nèg sa yo konn teke anpil. Kounye a m di misye, men pyèt ou, ou konnen nan bagay yo timoun, gon afè de pyèt. M di misye men pyèt ou. Kounye a misye pa menm tann mwen menm, misye biw li teke. Dènye pati m di w. M di misye oh! M di w tchou pou li, m ap di misye isi pou li. M di misye oh, m di w tchou pou li. Dlo gentan soti nan je m. Kounye a nèg yo kòmanse ap griyen dan sou mwen. Oh, misye di tchou pou li, tchou pou li, tchou pou li. Nèg yo tèlman ap griyen dan sou mwen. Epi yo tou rele m tchou pou li. A di nan moman an, m ap kriye, m pèdi. Nèg yo vin ban m yon non, m tou, m vin pa asepte l. M ap goumen pou non an pou m pa pran l, men yo kenbe l la, atout mwen pèdi nan mab la, yo toujou kenbe non tchou pou li a. Ok, e kounye a ke avèk ekstansyon tchou pou li a pran, men ou konnen ke ou pase nan egzamen, egzamen, èske tchou pou li fini lekòl, èske tchou pou li lekòl toujou, ou di mwens ke nan ki nivo tchou pou li ye avèk lekòl li? E m raple m ke m fini lekòl, wi. M tèmine etid klasik mwen, sa gen yon afè de 2 a 3 zan ke m tèmine etid klasik mwen. Ok. Pou le moman la, m te kapab di sou le plan inivèsite, m pa etidye. Sa vle di m pa yon etidyan nan inivèsite, sa vle di nan moman an la, m te just aprann montaj videyo. Montaj videyo, nan yon lekòl ki sou Dèlma, m pa oblije bay non lekòl la. Ok. Sa vle di se li ke m te pran kòm domèn, epi m tou pran l kòm yon baton k ap gide m. Tchoupouli gen madanm, Tchoupouli gen pitit, Tchoupouli gen mennaj. Ay, madanm, pitit, mennaj. Èske yon jèn gason nan moman la ka gen 3 bagay sa yo nan peyi Dayiti? M ap ba w manti. M gen mennaj. M kapab di sa, m gen mennaj. Men madanm, pitit la, m timoun toujou. Ok, e koulye a, Tchoupouli kòm m wè ke ou se yon jèn ki ap vini, ki vizyon w genyen menm pou, m pa pral di pou sinema, pou komedi a an Ayiti? M gen yon vizyon pou komedi a, yon vizyon kòmsi ki ale lwen. Ok. M pa eseye vize menm jan avèk tout moun non. Men kanmenm, komedi a, nenpòt moun ki parèt devan yon videyo men l ap gentan wè se, a, sa e bagay komedyen ki fè l. M pa sèlman gen vizyon pou komedi non. M pa konsidere tèt mwen kòm yon komedyen. M konsidere tèt mwen, m te kapab di, kòm yon aktè, kòmsi m te kapab di yon aktè kòmsi m ka fè tout a nenpòt kèl moman. Men m vle avèk, m vle ale avèk mouvman komedi a, kèlkeswa lòt li ye a, pou m rive nan yon nivo ke, m p ap di nivo ke aktè isi yo pa rive avè l non, men ke mond lan menm poko rive avè l, paske se rèv mwen. Ok, e Tchoupouli gen yon komedyen ke li renmen, Tchoupouli gen yon komedyen ki enspire l, e Tchoupouli gen yon komedyen anvan l kòmanse jwe li gade? Komedyen ke m renmen se Jeff Oka e Chachou 509, nèg sa yo, talan yo, m renmen yo anpil. E youn nan rezon gen yon videyo ke m te fè, videyo sa m te, kijan li te rele se Stéphanie pa bouzen. Stéphanie pa bouzen, a di, videyo a m te vle pale reyalite peyi a, lè yon moun di yon fi yon bouzen, fòk ou di poukisa ou di entèl bouzen an. M te just di Stéphanie pa bouzen, Stéphanie se yon antreprenè. Paske yon moun ki bouzen se yon moun kòmsi ki gen yon rèv, limit li se anba lonbrit li. Men yon moun ki antreprenè se yon moun ki gen yon rèv, limit li depase tèt li. Paske lè m di moun ki kòmsi limit kòmsi anba lonbrit li a, paske moun ki bouzen an kisa l ye? Lè l ap fonksyone avèk yon moun, li just li fonksyone, ide a kisa l sòti? Li ka sòti yon pla spaghetti, yon ji, apre sa l fini. Sa se a limit li, se anba lonbrik li, anba lonbrik la ou gentan wè kisa w jwenn. Men moun kòmsi ki antreprenè a, a li se yon moun menm ki pa gen pwoblèm menm yon machin, li pa gen pwoblèm 5000 dola ameriken, li pa gen pwoblèm viza, li jwenn tout moun sa, chak moun, moun sa, li ka gen nenpòt 5 moun nan vi l. Men 5 moun sa yo chak pou yon bagay, m te di se yon antreprenè. Men lè sa m te eseye imite Jeff Oka nan stil li, kòmsi lè l ap pale nan telefòn, paske misye se yon nèg ke m renmen anpil. M te just fè videyo a kòmsi m te ka di a pou Jeff Oka. Ok, men e, ou te ka rapè, ou te ka DJ, ou te ka chwazi nenpòt branch nan art la pou evolye, poukisa se komedi ou chwazi? m p ap di ke m chwazi komedi non, men komedi chwazi m. Rezon ki fè m di ke komedi chwazi m, paske gen yon bagay ke m toujou di, povrete fè w dekouvri talan ou genyen, men talan ou genyen fè w dekouvri kote pòvrete. L ap toujou trè difisil pou jwenn yon moun ki gen talan ki soti nan zòn anwo. W ap jwenn li, men li difisil anpil. Men depi nèg la leve nan mas la, w ap toujou jwenn li gen yon pakèt talan. Rezon, nèg la ap panse a yon pakèt pwoblèm. Nèg la gen dwa gen pitit li poko ka okipe, manman l ap ede l, li poko ka soti nan kay. Nèg la gen 29 an, li lakay manman l toujou. E youn nan rezon nèg la vin gen yon talan, ki rezon m di li vin gen talan? A chak fwa ke w ap panse, detanzantan, ide ap vini. E depi ide ap vini menn, sa di gen yon talan ke w ap dekouvri kanmenm yon jou. Menm ke pa jodi a, ou ka dekouvri l a nenpòt kèl moman. Se youn nan rezon m di w ke se komedi ki fè chwa de mwen. Paske m fè pati de povrete a, e a chak fwa ke m ap panse, e m vin dekouvri talan sa. Tchoupouli, e ann di kounye a ke Tchoupouli vini yon atis oubyen yon komedyen ki konfime. Kisa ke ou t ap chwazi fè pou komedi a ann Ayiti? E kisa ou wè ki manke anndan komedi an ki fè ke anpil komedyen yo rive nan yon nivo, men m kapab di w ke pa vrèman gon estrikti kote ke yon jèn pral di ke m pral fè komedi ke pou m kapab viv de li. E komedi a, m te kapab di ann Ayiti, li manke yon pakèt bagay. Premye bagay ke m te ka di komedi a manke ann Ayiti, se tèt ansanm. Li pa sèlman nan komedi a, non, prèske nan tout bagay nèt. Se tèt ansanm. Lè w ap gade menn, gon pakèt talan, gon pakèt jèn menn ki nan domèn komedi a, ou vin wè ke pa gon tèt ansanm vrèman. Paske, nèg la nan domèn nan, li pral wè ke pou l pran yon jèn tankou Tchoupouli 509, li menm li gentan rive, pou l mete l kòmsi, pou l sèvi l kòm gid, li pral di, a, yo pa pran mwen kon se Tchoupouli 509 yo pral wè. Sa vle di la pa vin gon tèt ansanm. Epi tou, youn nan bagay ke m te ka di ki manke tou, manke yon pwodiktè. Paske se pa tout pwodiktè k ap chwazi oubyen k ap eseye pran yon jèn komedyen k ap vini nan domèn nan tou piti pou l leve avè l. L ap tann li rive nan yon nivo ki estanda menn ke tout moun wè menn li gen yon popilarite, oke li vini tou li menm pou l fè sa l ap fè a. Ok, ban m poze w kesyon, kòm nan nivo, nan domèn komedi an, èske pa gen yon komedyen, ou di mwens ke yon nèg ke tout moun konfime kòm komedyen ki felisite w, ki di w ke travay w ap fè a bon, ki fè w santi ke li, travay ou an ke li rive nan yon nivo nan zye moun ki nan komedi? E nan komedyen ki te felisite m, e gen youn ki te toujou la pou mwen, depi okòmansman. Depi lè Tchoupouli te avèk 4000 moun k ap swiv li, moun sa te toujou la pou mwen, malgre li te gen yon popilarite, se Théophile Désir. Se youn nan jèn komedyen ki te toujou ap ban m konsèy, e Tchoupouli travay plis menn pou moun wè w. Youn nan jèn sa yo. Dezyèm moun m ka konsidere ankò, se, m panse se lè m, se lè m fin rive. Se lè ke gon pakèt moun ki vin konnen m, se Zizi Girl. Li te voye yon mesaj ban mwen, li di m kenbe la, sa w ap fè a menn, e toujou kenbe l nan nivo estanda ke w ye a, pa dekouraje, paske wout la, li difisil. Avèk twazyèm moun, se Bisan 509. Bisan 509 se yon jèn komedyen, m panse ki Sendomeng, ki te sipòte m avèk konsèy li e nou toujou pale, e m pou li toujou travay menm jan w ap travay la menn, pa dekouraje menn. M panse se 3 moun sa yo ki felisite m jiskaprezan. Ok, Tchoubouli, m wè ke travay ou an li vrèman pozitif, e nou wè ke ou se yon moun ke nan travè nan mesaj ou yo ke ou orijinal, èske m kapab di ke ou fè komedi pou kritike oubyen ou jis fè komedi pou moun ri? M fè komedi, e m kapab di pou m vann sa yo ban m lan. Nan sans di sa yo ban m lan, m kreye 2 pèsonaj. E si w ap gade nan videyo Tchoupouli 509 yo, gen moun ki konn di m, poukisa tou 2 rele Tchoupouli? Rezon, m kreye tou 2, youn ki pozitif, youn negatif. Ou vin pa ka kontwole sa k pozitif la, ou vin pa ka kontwole sa k negatif la. Kritik la, e sa menm toujou di yon moun, tout sa w wè m di nan videyo Tchoupouli 509 yo, se paske se sa yo pwodui, se sa yo ban mwen. Paske lè w moute sou rezo sosyo yo, yo nonmen w non atis pa egzanp, yo gen dwa di, a Rutshelle tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Si w wè m mete l, e pa mwen non, e pa nan mwen soti non, se sa yo ban mwen, se sa yo ofri m. Sa yo ofri m lan, m pran l m fè l pase nan sistèm komedi a. E nan menm mesaj yo, w ap wè, nan tout videyo m yo toujou gen yon leson moral ke m toujou fè pase ladan l. Paske m vann komedi a sur le plan positif, m vann li sur le plan négatif. Sa di m fè moun ri nan moman ke m ap fè w ri a, gon bagay ke m fè travèse, gon bagay ke w te anvi tande, m tou fè w tande l. Paske m pa pral vini kòmsi pou m denigre okenn atis. A sa m ap fè a, m fè l yon fason menm pou m vann pou m vann yon bagay ke tout moun ap anvi gade. Menm timoun kòmsi ki fèk ap grandi pou l anvi gade l. Ok, mwen menm sa m swete, m swete ke ou grandi au fil des ans, paske anpil moun, ke lè w dèyè telefòn ou an, ke ou ok, men etap la se ke ou soti dèyè telefòn ou an, pou w vini dèyè yon kamera pwofesyonèl, pou w vini dèyè yon pwodiksyon pwofesyonèl. Se lè sa ke etranje ap ka konsome w, e gen plis moun tou ki pral wè sa w gen kòm talan. E kòm ou renmen poze kesyon Tchoupolis, èske w te fò lekòl? Fò lekòl! M te fò lekòl depi nan premye ane a sizyèm ane. Men m pa kache di w Magma, depi w wè lè m antre nan setyèm ane, m vin santi ke m rive. Paske m santi m pral aprann pale anglè, m pral aprann pale espanyòl. Se sa m te toujou met nan tèt mwen. Depi lè sa, sou vagabondaj m kanpe. M pa t twò fò lekòl la. Pi gwo mwayèn mwen se mwayèn 5. M pa kache di w. Pi gwo mwayèn mwen, mwayèn 5. Ok, men si m ta mande w nan dat Christophe Colomb te dekouvri Ayiti an? M pa konnen. Atchoupoli monchè. Ou pa ka poze kesyon pou w pa konnen dat Christophe Colomb te dekouvri. Non, m pa konnen vre non. Ou pa ka ban m ane a tou? Non, bon m di w m pa konnen l. M pa konnen pa lajistis non Magma. M pa konnen l. Non men si w ap korije moun, m panse. Non, m pa korije pèsòn non. M pa gen aksè a sa non. Oh, jan w ap korije fè elèv yo, w ap di. Non, tande, m kreye 2 pèsonaj wi. Ok. Tande, non se di ke m pa konnen l lan. Tande, gon bagay ke w ap chèche konnen, Magma. M konprann ou wi. Kesyon an, m di w sa, m kreye 2 pèsonaj pou Tchoupouli, youn konnen, youn pa konnen. Non men, m panse ke li ta bon tou ke si ke nan mesaj ou yo, ou ta ankouraje moun yo ale lekòl plis. M fè sa wi. Menm si ke, men la li menm ke, kòman ke ou ka fè ankouraje on moun ale lekòl ou di mwens ke pou w vle bay moun yon modèl ke si menm sa ki bazik lan, nan ki ane Christophe Colomb te dekouvri Ayiti? Tande, li 1492, men sa m vle fè pase, Magna. Tande. Èske w ka ban m dat la? Non, m p ap ba w dat la, non. Ou pa konnen l. E pa sa, m konnen l. Tande. Ban m dat la. Dinasti, tande, tande, m pral montre w bagay. M pral montre w sa m vle fè pase a. Mwen di w ke m kreye 2 pèsonaj. 2 pèsonaj yo, kèlkeswa kote m ye, 2 pèsonaj sa yo ap toujou standa. E pa gen okenn moun k ap chanje l. 2 pèsonaj sa m kreye a, m di w kisa l ye. Youn konnen, youn pa konnen. Youn konnen, youn pa konnen an, m vann reyalite peyi m lan. Nan sans m di w ke m vann reyalite peyi m lan, se o nivo edikasyon, se jan yo ba nou l lan. Paske gon pati ki konnen, gon pati ki pa konnen. M pa oblije konn tout bagay. M di w sa, m se Tchoupouli 509. Tchoupouli 509 la, youn pozitif, youn negatif. E youn nan rezon menn, reyalite ke m bezwen fè pase a menn, m vle fè moun yo wè menn ke yo vann nou, yo vann nou, yo vann nou edikasyon. Sa yo vann nou an, m pa di ke l pa bon non, men fason ke yo ba nou l lan, fason ke yo antre l nan tèt timoun nan, lè w ap gade menn, yo, kòmsi ou vin bwouye tèt timoun nan, timoun nan fè 14 an lekòl, li ka 3 an a 7 an inivèsite, se kòmsi timoun nan pa t aprann anyen ditou. E youn nan rezon m di w. Monchè, e non sans ke w ap pale byen, men mwen menm, pèmèt mwen di w sa, gen anpil bagay ke m te aprann depi nan primè jiska segondè. M sonje yo tankou jounen jodi an. Pa egzanp ke si ke m ta gen yon disètasyon pou m fè pou yon elèv reto, elèv filo, ke m ap fè l avèk ezans paske m te, pou mwen menm ke se pa jis ke yon pa kè m te bat, m te jis konprann sa k t ap fèt la, m gen demach lan, e se nan tout sa yon moun ap fè. Pa egzanp, sa fè m mal ke, pa egzanp, lè ke gon pakèt elèv m konnen ke ki etidye ta byen, pou ap mande yon moun 7 fwa 7, pou moun ap di w l pa konnen l menm. Sa rive. Non, men, gen yon pwoblèm. Se menm jan ke ou pa, ou ta mande, ou ta mande w pa egzanp, ou è sitiye Ayiti. Sa ou te etidye l. Mwen sa w di a. Gon bagay, tande, Magma, tande sa m di la. Fò w ka reponn mwen klèman, Haïti est situé dans l'archipel des Antilles, à l'entrée du golfe du Mexique. Sa fò w konnen l. Tande, tande sa m pral di w la. Ou konn rive nan yon moman, kòmsi ou kòmanse nan primè, Lè w rive, ou nan klas katriyèm ane, yo ba w istwa. Ou konsidere l konsa. Ou kòmanse etidye. Lè w rive nan klas segondè, kòmsi ou kòmanse a tape setyèm, uityèm, nevyèm, nèg la vini kòm antanke pwofesè, li di w ke, a, istwa ke yo te ba w la, men tèl bagay ki te genyen, ke li pa bon. Ou se yon elèv. Se pa tout elèv k ap gen may, kòm e pa tout elèv k ap gen kapasite ke sa pwofesè a di a pou l asepte l non. Oubyen pou l di, a, pwofesè a ou gen rezon ou pa. Oubyen pou l al fè yon rechèch. M pa rive nan nivo pou m aksepte oubyen pa aksepte. Se pou montre w ke gen yon pwoblèm nan fason ke moun yo ap aprann. A ben, e sa m vle fè w konprann nan. Pa egzanp, sa fè mal. Kòm nou pa pale twòp de edikasyon, se de komedi n vin pale. Pa egzanp ke avan yè gen yon timoun ki nan sizyèm ane, m mande l kòman pwotektè endyen yo te rele. Tande, li pa ka fè w mal non. Non, li fè mal. Li pa ka fè w mal. Yon sèl fason li ka fè w mal. Ou konn ki fason ke li ka fè w mal? Si edikasyon ke yo t ap bay elèv la, fason ke yo t ap fòme l la, se yon fason m panse ke l te satisfè de li. Oubyen fason ke yo t ap fòme l la menm, se pi bon edikasyon ke yo te ka ofri l. La li te ka fè w mal. Men si toutfwa ke l fè w mal, yon sèl fason ke m ka aksepte avè w, ke moun k ap ba nou l lan, yo mal ba nou l. Yo mal fòme nou. Non, men, sensèman ke nou pa pale twòp de edikasyon, m panse ke atravè komedi w ap fè a, gen anpil bagay ke ou kapab kritike. Gen anpil bagay ke ou kapab kritike pandan w ap fè moun yo ri an pou nou wè sa k ap pase. Paske pwoblèm ki nan sosyete a, y ap toujou la. Si nou pa kritike yo yon fason ke pou moun yo pran konsyans de sa k ap pase yo reyèlman, se pi ta ap toujou pi tris. Ebyen, sa m pral di w la. M pa pran, m te ka di m pa pran jeyografi, m pa pran istwa Dayiti, gen lòt matyè ke m pa pran nan sa ke m ap fè a. M chwazi itilize non atis yo pou m fè komedi a pase. M pral ba w yon egzanp. Kounye pa egzanp ou di yon elèv, A, èske w konn Fantom? Ou konn Fantom? Epi nèg la kanpe li di w konsa, a non m pa konn Fantom. Nan moman ke di w non l pa konn Fantom lan, gon moun ki pral di, kijan w fè pa konn Fantom? Se yon rapè menn ke tout moun ta sipoze konnen li fè non l. Men, tande, li fè non l. Men, pa kont yon moun ki pa konnen l. Paske se fason ke yo vann li an. Se fason ke domèn nan ye a. Se pa, m pa pral di, ban m ba w egzanp. Pa egzanp ke Fantom li fè aktyalite. Lè yon moun fè aktyalite, si yo, ou pa aprann li yon kenn kote. Pa egzanp, si m ta mande w, pa egzanp, si w konn Rafael Nadal, ou ka pa konn Rafael Nadal, si ou pa branche spò. De menm tou, si yon moun se legliz li ye, si yon moun, menm si ke l ap fè w difisil, si yon moun pa branche mizik hip hop, ou ka pa konn Fantom. Tande, Men, m p ap dakò ke yon moun, pa egzanp, ke ou fè tout tan sa lekòl, pou m t ap mande w kiyès ki Nicolas Ovando, pou jis, pou pa konnen. Tande, sur le plan miziki, talè, sur le plan miziki, talè, sur le plan miziki, m di w, èske w konn, tande, sur le plan miziki, pou mande moun nan, èske l konn Fantom lan? Pou l di w ke non, li pa konnen l. Wi, men moun nan ka chwazi li pa renmen hip hop. Li ka pa renmen rap. Tande, e pa pwoblèm non, tande. Ou di ke li gen dwa chwazi li pa renmen rap. Wi, men de menm menn, pou edikasyon menn, moun nan gen dwa chwazi di ke li pa renmen istwa. Non, men, non, se pa, lè w al lekòl, w al lekòl pou w aprann. Se aprann w al aprann. Tout sa yo fou. Ou sipoze aprann de li. Men e pa tout moun ki fò nan istwa. E pa tout moun kòmsi ki. Se pou sa ke lè w pa ka aprann, yo fè w redouble klas la. Se paske ou oblije konnen yon minimòm. Enben oke. Enben se la tou wi. Gon pakèt lekòl, lè elèv la kòmsi li pa fè efò pou l ta janbe lòt klas la, epi tou annik rete, annik rete konsa, boup. Nèg la t ap fè nevyèm, li pa pase non, annik rete, boup, l ap fè twazyèm, l ap fè segonn, l ap fè retou, jiskaske l ale nèt. Pandansetan ke gon klas li poko pase. E sa w vle fè m konprann la? Si pwoblèm nan soti depi anwo, kijan l pral fè rezoud? Tchoupoli, ban m di w. Tankou gon bagay ke m wè ki biza, man. Ou imajine gen anpil Ayisyen ki pa konn la Desalinyèn. Oh! Sa rive tout tan. Mwen menm dèfwa, m konn pèdi ladan l. Paske, talè, paske m raple m epòk lè m te lekòl, m te nan filo. Te gen yon fèy ke yo te ba nou kòmsi ki gen tout lis la nèt. Se fèy la pou m kenbe, pou m chante li. E bon, m pa gen fèy la nan moman la, m pa bezwen di w. Pa egzanp, Tchoupoli, si m ta di w chante Menm si se premye kouplè a ou tap ka chante l? De. Sa m konnen pou le drapeau pour la patrie. M pa konn si se li menm non. Se sa ke m konnen. Pour le drapeau pour la patrie a. Men m pa, menm si m pa raple m yo. Mwen m wè l pa nòmal men. Pa egzanp ke jan ou di m ke se sèlman pou le peyi, pou lèzansèt, e sa vle di ke m santi ke, bon, si ou ta rive nan yon nivo ke yo di w ke se viv ou lanmò, kote ke yo di w ke pou ta chante dezyèm kouplè La Dessalinienne lan, si w chante l, w ap viv, si w pa ka chante l, w ap mouri. Kòman w t ap pase? E m kapab di, m te ka mouri, m te ka viv. Se sitou ke m te ka mouri, m te ka viv la, Magma, paske nan menm lim nasyonal la, gon konplè ke lè w ap tande l, ou tande yo di mouri è bo. Mouri è bo zanmi. Si w ap analize l, kijan pou yon moun mouri. Tchoubole, ou pa vin fè literati avè m la. W ap reponn mwen. Tande. Èske w konn dezyèm kouplè im nasyonal la? Ok, m ap mouri. M ap mouri. Kan m pa vin al kote m pral la, m ap mouri. Mouri è bo, tande. Enben sa m ap di w la ye. Gade, tande yon im nasyonal. Gon pati ki di mouri è bo. E si w ta pran egzanp, gen jèn ki ale, èske lanmò ke yo pran an, èske li bon pou yo? Tchoupoli sa fè m mal wi menn. Enben ok. Pou ou menm yon jèn atis menn pou w pa ka konn La Dessalinienne. Sa rive tout tan wi. Sa pa rive tout tan monchè. Li pa rive tout tan. Gon pakèt jwè nasyonal m konn ap gade menm lè Ayiti ap jwe menm e bouch mwen yo k bat wi. An serye, entènasyonal tout moun ap gade l, lemond ap gade l. Menm ke m konn sa m ap fè a la lemond ap gade m. Men nèg la al reprezante peyi l. Men kanmenm, menm ke w te rive yon moman ou te bliye l, m panse ke avan menm ke w te moute sou teren, ou te ka al repete pou wè sa w bliye a. Nèg la konn sou teren zanmi w wè bouch li ret konsa. Menm o nivo de foutbòl ou wè li. Sa vle di ou pa gentan repete la, e sa k fè w pa konnen l. M pa gentan repete, si m te repete m t ap konnen l. Ebyen ok, Tchoupoli, yon dènye mo pou moun ki ap swiv yo, e si gen yon jèn ki ta gen lide pou rantre nan komedi, ki konsèy ou t ap ba li? E si gen yon jèn ki gen lide pou l antre nan komedi, m t ap di w antre tout kò w. Nan sans m di w ke antre tout kò w la, sa vle di sa w ap fè a, bay tout ou menm avè l. Sa vle di si w ap fè yon bagay, se men an ou bay, ou pa bay pye a, ou p ap rive lwen. Paske men an li la vre pou l fè yon bagay, men pye a li menm li la tou pou l fè yon lòt bagay. Sa vle di kèlkeswa jèn k ap swiv mwen la, antanke yon jèn komedyen, si toutfwa ke w anvi antre nan domèn nan, oubyen w nan domèn nan deja, bat tout ou menm pou w rive kote w anvi rive a. Paske kwè nan tèt ou, kwè nan talan w, epi tou w ap rive.